Salitasyon ak ou menm ki deja fè klik sa pou tande videyo sa. Pa bliye ou sou platfòm Radyo TT, ki se Radyo Tele Transmisyon. M ap mande w pou abòne, pataje videyo sa. Èske w konnen ansyen senatè Gracia Delva, an menm tan chantè Mass Konpa, misye twouve l nan yon demele la, l al lajistis deja wi pou demele sa. Men misye pa gen volonte pou l rezoud pwoblèm lan, e sèt fwa si, 13 janvye 2026, pakè Pòtoprens ap tann li, asavwa komisè gouvènman ap tann misye pou l parèt nan biwo l e yo ka tou kenbe l. M pral eksplike nou kisa bagay la ye, malgre gen 2 vèsyon, men vèsyon ki genyen yo, se yo m pral eksplike w. Rete avèk komisè gouvènman pou l tire konklizyon apati 13 janvye 2026 ki kenbe kòm dat yo konvoke Gracia Delva nan pakè de Pòtoprens. Kisa bagay la ye? S on kesyon de dèt. Nan envitasyon an, yo repwoche Gracia Delva antanke on nèg ki se vòlè, yo repwoche l tankou on nèg ki ap fè eskwokri, on eskwo, yo repwoche l abi de konfyans. 3 enfraksyon repwoche. Men kisa bagay la ye? Selon sa nou jwenn kòm detay, jan m di w la, gen 2 vèsyon. Viktim lan, li bay vèsyon pa l, e Gracia Delva, chantè Mass Konpa, li bay vèsyon pa l tou. Kisa viktim lan fè konnen? Nan antouraj viktim lan ki se Carl Bavensky, yon nèg ki pase de prezantasyon nan endistri mizik ayisyen an, dayè misye se pwomotè, misye se te manadjè, m pa konn si l toujou rantre nan menm ling lan. An menm tan, misye s on antreprenè, li chaje gwo kay nan peyi vwazen l ap lwe, li chaje kay tou nan Taraz. Èske w konprann? Ben ki sa k pase, selon sa Bavensky eksplike nan antouraj li, sa n a pral di w la la se sa ke n jwenn, misye ta fè kwè li te prete atis la on lajan. E lajan sa a, semblerait-il que li te gen on enterè sou li. Kòb sa prete depi out 2021. Gracia Delva gon kòb nan men l. Men selon detay yo, Bavensky fè konnen lajan sa ke l te prete Gracia Delva, se te yon kòb nan okazyon manman misye te malad. Manman te prèt pou mouri e Gracia Delva tou, li te gen bagay li ke l t ap konstwi nan peyi vwazen, selon detay, li vin gen feblès lajan. Kidonk, li bezwen kòb pou l fè swivi medikal pou manman l, e l bezwen kòb tou pou l regle zafè pèsonèl. Etan done Bavensky nan endistri a, Mass Konpa se youn nan gwoup k ap fè pale de li nan etchèmay la, nèg yo konekte. Menm moman an, Gracia tcheke misye. Sa se vèsyon pa Bavensky, Carl Bavensky. Gracia mande misye prete yon lajan avèk yon enterè. San pwoblèm, misye rale kòb la nan pòch li, li konte yon afè de anviwon 20 a 25 mil dola, selon detay. Ebyen, pou Gracia Delva peye lajan sa, misye pa janm peye. Lè Carl Bavensky rele misye nan telefòn pou yo fè bagay la de fason alamyab, Gracia Delva pa pikòp. Lajan vin moute jiska 30 oubyen 31 mil dola, alò 33 mil dola ameriken. Ki sa k pase? 2024, yo te rele Gracia Delva deja douvan tribinal, li te parèt e selon detay li te kòmanse bay lajan. Men li tèlman ap bay lajan avèk on mepri, li tèlman pa gen okenn ankourajman oubyen volonte pou bay kòb la, ebyen Barvensky ki wè misye pa gen volonte a, li oblije rerele misye ankò douvan tribinal, rele misye, konvoke l pou misye fin bay kòb la. E selon evidans ki genyen yo, komisè a, tande byen wi, pa ka kenbe Garcia pou dèt la non, men ka gen gwo chaj yo kapab pran alankont de Garcia Delva. Sa se vèsyon pa Bavensky. Men Garcia Delva tou, li pa yon bègwè, li pa yon djèdjè. Garcia Delva pa yon bèbè. E menm si li te bèbè, gen moun ki te kapab entèprete siy Garcia t ap fè yo. Ebyen, Garcia pale. Vèsyon pa Garcia Delva, li menm li fè konnen, lajan sa a ke Bavensky ta pral ba li a, se yon sòt de envesti, misye te envesti kòb la. Nan kad albòm li, ke l te gen pou l sòti ki se albòm San Regrè, la nou 12 out 2021, misye fè konnen Bavensky te prete l kòb la, men vin gen kèk ti malantant, konprann ki gen antre yo, epi kòb la ap moute. Garcia Delva di, ou konnen se grès kochon an ki pou kuit kochon. Kidonk, nan tou sa, Garcia Delva rekonèt, wi, efektivman, li gen yon dèt anvè Carl Bavensky. Li di etandone Carl Bavensky, misye te aple pou l te vin manadjè djaz yo rele Mass Konpa a, nèg yo te gen yon trè bòn kolaborasyon, selon Gracia Delva. Li di li deja bay 2 pati nan kòb la. Li gentan vèse pandan 2 fwa. Men l di l ap bay kòb la yon ti jan lan paske w konnen pa gen gid. Sa vle di pa gen anyen k fèt, yo pa jwe tèlman, yo pa bouk djaz la. Se sa k fè gen reta pou lajan bay. Men kanta pou Gracia Delva ki di l pa Pòtoprens, men malgre l konnen sitiyasyon Pòtoprens lan, men kanmenm 13 janvye a s on okazyon a ne pa rate, li prale douvan jij la, e alò devan, wi jij kanmenm, komisè gouvènman Pòtoprens lan, e sa k ap di a l ap di l kanmenm. E l ap eksplike ki rezon k fè l pran tout reta sa a pou l remèt Carl Bavensky lajan l. Paske l di si l pa jwe bal, lajan pa antre, li pa ka jwenn kòb pou l peye dèt. Se kòb bal ki pou peye bal. Oubyen, misye li wete koze manman l te malad, li pa t bezwen kòb prete. Èske w konprann? Misye plis fè kwè se te yon dil ki te pase nan moman albòm lan ta pral sòti a. Konprann? Swa yon bal pou misye te, konprann, pou l te jwe pou Bavensky pandan plizyè fwa petèt, bal la pa janm fèt. Èske w konprann? Epi Bavensky pete koken. Antouka, plizyè atis yo pran nan jan de demele sa yo, nou sonje menm nan lòt bò a, nan bò Drill la, gen yon lè mouche Bourik de Latalay m kwè l te pran nan pwoblèm konsa, gen anpil nèg tankou Mechanste, regrete memwa, li te pran nan bagay konsa, e peye l pou l vin jwe, l pa t vin jwe, èske w konprann? Te gen anpil djaz abitye fè jan de kou sa yo, men anpil fwa, yo remèt lajan. Men Gracia Delva di l e pa remèt li p ap remèt kòb la, men l ap pran di tan pou l bay kòb la. Isi a, jan m di w la, se radyo teletransmisyon. Ou gen enterè, paske se zafè pa nou, ou gen enterè pou abòne, pou pataje, pou pèmèt ke fanmi sa a li elaji.